bonswa mes amours, sa pral depan de lè nou pral gad videyo a. Men avan ke nou kòmanse gade videyo a, m ap mande nou abòne a chanèl la, pataje, like, epi kite yon ti kòmantè pou mwen anba videyo a. Jodi a la mwen vini avèk yon videyo, yon bèl videyo, yon nouvo videyo. Mesye sa n ap gade la ki se mari m, n ap prezante li. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, e non pa m se Nelson Hudson. E jodi a ke e kote ke m ap dòmi, madanm mwen rele m ke li di m leve pou l poze m 5 kesyon. Bon, e m pa gen pwoblèm nan 5 kesyon paske depi se madanm ou ki rele w pi poze w 5 kesyon, mwen la pou m reponn li avèk tout kè m, ou konprann. Kòm li gentan di l kesyon sa yo l gen pou li poze m lan, se 100% verite. Alò ke mwen asèpte pou m reponn li avèk tout kè m pou m ba l tout verite a, ou konprann. Men m ta renmen ke m ap tou di l sa nan kesyon sa yo li gen pou l poze m lan, m ta renmen ke pou l poze m kesyon an, pou anyen pa deranje m e li menm tou pou anyen pa deranje l. Ou konprann? Apre sa, pou lè l fin poze m kesyon an, lè m reponn li, epi pou li ta fè 2 jou fache anndan kay la, ou konprann sa m di w la, a di ke se konsa. Ou mèt poze m kesyon an, mwen la pou m reponn ou. Ok. Premye kesyon m ta renmen poze w, nou gen 10 an ansanm, Èske pandan nou gen 10 an sa ansanm, èske ou panse w ap fè tout rès vi w ansanm avè m? Bon, nou gen 10 an ansanm ke e nou gen 2 timoun, ou konprann sa m di w la, sa vle di ke wi, m sipoze fè tout vi m avè w e ak tout kè m, m panse ke m ap fè tout vi m avè w. Paske 2 timoun sa nou gen, se nou 2 a ki pou met tèt ansanm pou nou leve yo, pou nou fè avni yo. Ok. Dezyèm kesyon m ta renmen poze w, èske w pa panse gen yon pitit ansanm avè yon lòt fi deyò? Bon, e lè m te gen ti aj, tankou ti aj timoun piti, m potko te konprann sa k te rele lavi, ke mwen te toujou met nan may mwen, panse pou m fè pitit avè plizyè fi. Paske, m te toujou konn gade tankou papa m, papa m fè pitit avè 3 fi. Ou konprann? E m te toujou panse pou m te swiv menm tras avè papa m. Ou konprann? Men lè ke mwen vin gen matirite, mwen pa panse ke pou m fè pitit avè 2 fi, 3 fi, mwen panse pou m fè pitit avè sèl ou menm. Nou gen 2 deja, si n gon twazyèm n ap fè, se avè w pou m fè l. Ok, m espere tout sa ke ou di la, se 100% verite. Èske pandan ou gen tout tan sa ansanm avè m, èske ou twonpe m deja? Bon, pa bliye ke m te di w ke e pa poze m kesyon ki pou deranje m e ki pou deranje w tou. Ou konprann? Sa vle di ke ou vle m ba w verite. 100% verite. Bon, e si pa egzanp, m pa reponn kesyon paske m pa vle pou m reponn kesyon an, epi pou apre se sa k pral mennen yon diskisyon nan kay la antre mwen menm avè w. Ou konprann? Sa vle di se sa k fè depi lè ke ou rele m pou w vin poze m kesyon an, m tou di w gen kesyon ki sipoze rete pèsonèl a nou menm, a mwen menm avè w. Depi ke ou te gentan la deja, m t ap reponn kesyon 100% verite, m pa kwè n ap gen pwoblèm. Ou sipoze bay moun yo verite. Ake tout kè ou p ap fache? Tout mwen menm. W ap fè m ri. Non, pa ri non. E, bon. E, pou m byen di w byen, èske se pandan ke e nou te renmen oubyen. se pandan ke nou vin gen timoun nou nan kay nou ansanm la? Paske se sa m bezwen konnen. Non, pandan nou gen 10 an ansanm, m ta renmen konnen èske ou twonpe m? Bon, pou twonpe. M toujou di w sa, lè ke m potko te, kounye a la m vin rive yon degre, m fin rive nan yon aj, m gen 2 timoun, m vin panse yon lòt jan. Wi m te konn twonpe w. Hey! Se kesyon sa w te reponn, wi m te konn twonpe w, men kounye a la, m pa deside m pou m twonpe w ankò, m vin gen yon lòt vi, ou konprann sa m di w la, m gen avni timoun yo, m gen inivèsite timoun pou m prepare depi kounye a, ou konprann? Sa fè ke se sèl ou menm m gen kounye a. Men pou twonpe li, m te konn prèske twonpe w chak jou. Oh! Pa fè san m gate m la non. Non, m tou pale w, m te konn prèske twonpe w chak jou. Ou konprann? Ni lè ke nou te Ayiti, nou te renmen, ou konprann? Ou menm tou ou ka konnen sa, kesyon sa ou pa t menm bezwen konprann li, ou pa t menm bezwen vin avè l menm. Ou konnen lè ke m te renmen ansanm avè w, e ou te toujou konn tande ke m te gen lòt mennaj, ou konprann? Men parapò se ou menm ke m te plis renmen. E lè w vin. Gade m nan je m pou di sa w di. Enben se e zen w ap chèche. W ap jwenn zen. M ta swete ke nan lòt kesyon ke ou gen pou poze m lan, ou pa sipoze, ou pa vin ak yon lòt kesyon ki pou deranje mwen menm avè w ankò. Sa m reponn ou, ak tout kè m. Lòt la m ap pase chemen kwochi depi ke w ap poze m kesyon. Pa gen pwoblèm paske se 100% verite k ap pale. E katriyèm kesyon. E pandan nou gen tout tan sa ansanm, èske si ou ta vin jwenn mwen ansanm avè yon nèg, ki desizyon, kisa w t ap fè nan ka sa? Pou m reponn a kesyon sa ou poze m lan, ok, m pa gen pwoblèm. Chonje ke m te di w e pa vin ak kesyon ki pou deranje m, ki pou deranje w. E parapò lè ke m te konn gen mennaj, a di lè m te renmen, m te konn gen 2, 3 mennaj. Menm lè ke m te jwenn ou e avè yon lòt nèg, m te ka jeziye do m, m te ale. Lè sa m te pou lari a. Ou konprann? Epi tou, pa bliye m te di w ke nan tout mennaj m te konn pase, se ou menm m te plis renmen. Sa vle di ke, menm lè ke m te jwenn ou avè yon lòt gason nan mennaj, sa pa t ap pote m byen ditou. Sòf nou te tou kite yon fwa, ou konprann? Oubyen, bon, sa m ta pral di a, m pa menm bezwen di l menm. Men, m panse ke yon moun ke w renmen. Men pou le moman kounye a, Pou le moman kounye a. Ta gon pale, ta gon dyalòg, ta gon padonab. Bagay sa pa gen padonab ladan. Ou konprann? Paske, e, kon m pral gade w la, m gon bèl ti madanm konsa. Epi, m pral gade, m pral, bon, nèg la mèt pa t ap di w anyen ki serye, depi m jwenn avè w a nou de, sa ap bay anpil pwoblèm. Ou konprann? Ann bat pou sa pa rive. Ok. Ann bat pou sa pa rive. Paske tout e myèl sansib pou siwo. E jan m konn tande sa moun, granmoun yo konn ap di. Ou konprann? E w ap poze m kesyon ou pa t dwe poze m la, kesyon di sa ou sipoze rete an mwen menm ansanm avè w, ou konprann? Ah, nou pa gen pwoblèm. Se kesyon n ap poze 100% verite. Men, ou poze m 4 kesyon deja. 4 kesyon. Oubyen 3 kesyon. M ta swete lòt kesyon ki rete a oubyen si w ap kontinye poze m kesyon toujou. Gen se de kesyon ou pa vin avè l, ou konprann? Poukisa se katriyèm kesyon ki plis pike w? Non. Se pa kesyon sa ki plis pike m non. Ale di ke m sansib pou siwo. Wi. Ok. Eske ou menm tou, m pa t ap poze w kesyon non, paske m pa t vini pou m te poze w kesyon. Eske ou menm tou nan moman kounye a la, si ou vin jwenn mwen avè yon fi, ki reyaksyon w ap fè? Bon, mwen menm, e Se vre, si m kouri vin jwenn ou ansanm avè yon fi, gwos lan ka pèmèt mwen fè yon seri de bagay ke m pa ta sipoze fè, men m panse ke apre m t ap chita, m t ap reflechi, m t ap rele w, m t ap pale ansanm avè w, epi si nou ka kontinye, nou kontinye, si nou pa ta kontinye tou, nou pa t ap kontinye. Mwen m pa t ap gen kè sa papa. Ou mèt pale, ou kontinye. Ok. Senkyèm kesyon an, si pa egzanp, m ta fè yon aksidan, swa m pa gen yon pye, oubyen m pa gen yon men, oubyen m pa gen de pye, de men, èske w ap still toujou rete ansanm avè m? Bon, e pou kesyon sa w vin avè la, ke m pa ta swete sa rive, ou konprann, men, si sa ta vin rive, se yon sèl bagay ke m ap mande Bondye, pou se pa bouch ou ki koud ou pa ka manje, epi e gen yon bagay ke m pa vle site la, ou konprann sa m di w la, m pa vle di l, ou konprann, paske lage timoun k ap gade videyo, ki ka gade videyo a, ou konprann sa m di w la, sa di ke m ta swete ke si youn nan bagay sa yo pa gon domaj ki rive yo. Epi depi m ka fonksyone nòmal ansanm avè w, m pa wè pou ki rezon ke m pral oblije al chèche yon lòt fi. M ap toujou rete pou ou menm. Epi se lè sa ke m oblije pran swen w, ou konprann? Se lè sa m oblije pran swen w e trete w pi byen pase jan m te konn trete w. Pou m wè ke si w a viv, w a viv e kantite tan Bondye te mete pou te viv, pou viv la. Ou konprann? Ok, bon. M poze w 5 kesyon. M vrèman satisfè de kesyon yo. M ta swete ke yo 100% verite. Mes amours, pa bliye abòne a chanèl la. Si nou renmen ti videyo a mezanmi, pataje l ba fanmi w, zanmi w. Epi toujou like ti videyo pou mwen, kite kòmantè pa w anba videyo a. M espere m ap vini avèk yon lòt videyo pou nou mes amours. Bye! Epi tou, ou di ou satisfè ak kesyon sa ou poze m lan. Epi tou, ou pa demontre m ke w satisfè ak kesyon ou poze a. Oh! Wi. Ok. Mwah. Se kounye a m wè w satisfè. Ou mèt kontinye poze m kesyon an. Ok. Dakò, e moun yo, m al fè yon ti dòmi paske e se nan dòmi m te ye, madanm lan rele m pou l te kapab poze m kesyon. Tchaw, tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo ankò.